Bonjou, bonswa tout moun. Espesyalman ou menm k ap gade videyo sa. Kote nan videyo sa jodi a, nou vin pale w de yon gwo bout tonton rapè ki rele Blaze One, ke tout Ayisyen dans le monde kèlkeswa kote w ye a ou konn kiyès ki Blaze One nan. E nou konn kisa misye fè nan rap kreyòl deja. E n raple nou ke misye te fè yon mizik alepòk, m pa raple m nan ki ane non, men ke misye te fè yon mizik ki te di pa gen pwa pou mwen. Misye te fè konnen ke rap kreyòl pa gen pwa pou li. E Yow nan moman la misye vre misye moutre ke rap kreyòl la pa gen pwa pou li. Misye just pran rap kreyòl la pou jwèt, misye fè sal vle avèk rap kreyòl la nan moman an. Ke misye just pran yon beat, yow misye fè yon bagay ekstraòdinè sou beat la man. Yow kote misye man ap drop sou beat la man, an anglè, an espanyòl, an fransè man. Yow misye pa menm blage an kreyòl man paske tout moun konn kisa misye fè an kreyòl deja man. Yow m pap ba n manti mesye bagay ekstraòdinè man. Yow ann tande avèm man. Nap wè epi apresa met chapo ba devan Blaze One. Mete respè devan nonm sa yo. M konnen gen yon pakèt moun ki pa vle bay misye respè, ki pa chwazi bal respè paske toujou jwenn egri a. Menm si yo konnen l yo pap di l, men m pap ba n manti yo met respè devan misye. Ann tande avèm.